Pèp ayisyen, Ayisyen, Ayisyèn k ap viv nan kat kwen peyi a ak nan dyaspora a, polisye, polisyè, 12 jen 1995, 12 jen 2020, sa fè polis nasyonal nou an 25 lane depi ke l egziste. 25 lane depi yon ekip jenn gason ak jenn fanm ap goumen pou yo fè yon travay ki nòb, ki di e ki engra anpil, ki se pwoteje ak sèvi pèp la. E nan pwoteje ak sèvi, mwen menm, ou menm, frè nou, sè nou, fanmi nou, gen anpil nan yo ki rive pèdi lavi pa yo. Nan non chak grenn Ayisyen, chak grenn Ayisyèn, mwen ta renmen mande tout moun yon minit silans pou tout polisye ki tonbe nan egzèsis fonksyon yo. Minit silans sa a, n ap obsève l tou pou polisye ak tout moun ki tonbe nan dènye jou sa yo anba maladi kowonaviris la. Medam, mesye, polisye, polisyè, 25èm anivèsè sa a ap fete nan yon kontèks patikilye akoz kowonaviris la. Nou ta renmen fè bèl fèt, gwo seremoni relijyez, gwo defile ak anpil polisye k ap make pa. Men, malerezman, kowonaviris la fè nou pa kapab. Mwen vle pwofite okazyon sa pou m rann omaj ak tout polisye pou kouraj yo, pou angajman yo nan lit y ap mennen bò kote otorite sanitè yo pou konbat kowonaviris la, nan fè respekte mezi baryè yo ak tout lòt mezi ki pran nan kad lit kont pandemi sa a. Nan siveye sant ak tout lòt estrikti ki monte pou resevwa moun malad ki bezwen swen. Peyi a kontan anpil e l di nou mèsi pou gwo jefò ak sakrifis n ap fè pou n sove frè nou ak sè nou yo. 25 lane pa 25 jou. Genyen nan nou ki la depi polis la kòmanse. Sa vle di, nou gen anpil, anpil eksperyans. Se pou sa, li enpòtan pou nou gade ki kote nou soti ak enstitisyon an. Ki bò nou ye jodi a. E ki chimen nou deside pran ak li. Mwen vle nou konnen ke polis la soti nan matris pèp la. Li egziste pou pèp la. Jodi a, pèp la ak lapolis la gen yon sèl edmi komen. Èske w konn ki ledmi sa? Ledmi sa a, ou konnen l? Enben, m ap di w, se ensekirite a. Ensekirite sa a ap blayi lanmò nan kan pèp la ak nan kan lapolis la. Anpil moun mal entansyone vle mete divizyon ant lapolis ak pèp la. Fòmil divize pou reye a pa ka mache ankò. Jodi a, se nan konstwi chèn solidarite, ede youn lòt ke nou ka mennen peyi a sou wout chanjman ke nou tout reve a. Se pa nan defann enterè pèsonèl, ni nan defann enterè yon ti gwoup moun ke nou ka rive mete kanpe yon peyi kote tout moun ka viv lib e libè nan lapè ak sekirite. Polisye, polisyè, se nan dyalòg Pale ak tande yonn lòt, nou ka regle tout pwoblèm n ap konfwonte jodi a. Lapolis la fèt pou pwoteje ak sèvi pèp la. E sa a dwe toujou rete nan tèt chak grenn polisye ak chak grenn polisyè. Depi direktè jeneral la jiska ajan 1 an. Lapolis la se yon gwo fanmi. Polisye ak polisyè yo se frè ak sè. Kèlkeswa orijin sosyal yo. Nou se frè ak sè paske nou tout soti nan matris pèp la. Ayiti bouke ak divizyon. Ayiti bouke ak hing-hang. Ayiti bouke ak retire kò w ban m mete pa m. Peyi a bouke ak sistèm peze souse, divize pou reye sa a. Jodi a, nou se pitit yon sèl peyi. Nou genyen yon sèl chwa, se mete tèt nou ansanm pou nou goumen kont tout sa ki pa vle lapè, serenite, sekirite ak estabilite nan peyi a. Frè m ak sè m yo, nan demokrasi, nou pa oblije dakò sou tout bagay. Men nan kalfou difisil peyi nou ye jodi a, fòk nou jwenn yon antant. Mwen vle di bon jan antant sou dezakò nou pou bon jan refòm rive fèt nan peyi a, nan domèn sosyal, politik ak ekonomik. Jodi a plis ke jamè, nou dwe fè yon fwon komen kont chomaj, lavi chè, ensekirite ak eksklizyon. Twòp moun rete sou kote nan peyi a. Batay m ap mennen kont yon ti gwoup ki vle enpoze lwa pa li nan peyi a mande sipò, konpreyansyon ak depasman elit yo. Paske sistèm peze souse a pa bon pou pèsonn. Jan mwen toujou di l, fòk peyi Dayiti pran yon lòt direksyon. Chanjman pa janm fasil, sitou lè l ap fèt nan yon seri de sektè kote trafik denfliyans, sifaktirasyon elatriye t ap taye banda. Gwo nèg ki te byen avèk gwo otorite pou souse san pèp la. Men m ap di nou polisye ak polisyè nan peyi Dayiti, pèp la mande nou fè yon ti sakrifis pou li, paske lè l pral fè klè, se lè sa a li fè plis nwa. Fòk abse a te pete yon jou kanmenm. Jodi a pa gen benyen kache lonbrit ankò. Lè a rive pou pèp la rale yon souf. Manmèl la fè twòp tan nan bouch yon gwoup moun. Fò l vire pou l al nan bouch pèp la tou. Anpil fwa gen moun ki pa konprann sans batay la. Men mwen pwofite de gwo jou sa a pou mwen di nou ke vrè wout chanjman an se wout refòm yo. Nou pa ka pale de peyi, sa vle di pale don peyi meyè demen si nou pa aksepte fè sakrifis jodi a. Bagay yo di anpil, mwen konprann sa. E mwen konnen sa, bagay yo difisil. Men m ap di nou, manman ak papa pitit yo, si pa genyen desizyon difisil ki pran jodi a, bagay yo ap vin pi malouk demen. Gwo jefò ap fèt pou konstwi bon jan enfrastrikti agrikòl nan peyi a. Ayewopò ap konstwi nan vil pwovens. Rekonstriksyon sistèm irigasyon nan zòn sid ak nan zòn nò. Livrezon plizyè dizèn traktè agrikòl ap fèt nan zòn nò ak nòdès. Sistèm ponpaj pou wouze jaden ki mache ak solèy, jan nou sonje m te di nou nan kanpay mwen, solèy, tè, dlo, moun. Sistèm sa yo ap enstale anpil kote nan peyi a, sitou nan zòn nò, nòdès, nòdwès ak Latibonit. Moun nan Sid, Nip, Grandans, Lwès, Sidès ak Sant, m mande nou, pran yon ti pasyans, n ap rive sou nou. Sistèm ponp ki mache ak solèy yo deja nan peyi a. N ap tann pandemi kowonaviris la ban nou yon souf pou n ka kontinye ak enstalasyon yo. Paske ponp yo, se pou nou. Wout ap konstwi nan anpil kote nan peyi a. Pou elektrisite a menm. Mwen konnen minis travo piblik la ap fè anpil jefò pou amelyore sitiyasyon an. M ap pwofite okazyon an pou m mande edh leve pye l paske kouran an li nan ti rès la tou. Men m ap pwofite fè nou konnen ke gen gwo travay ki nan faz final yo nan plan refòm sektè elektrisite a. M ap genyen pou m tounen vin koze ak nou, pou m vin kominike gwo refòm sa yo nan yon tan ki pa twò long. Pa bliye mwen te di nou nan zafè elektrisite a, lè pou nou manje yon ze, sa vle di yon ze fri, se kase pou nou kase ze a. Pitit la ap akouche kanmenm, menm si se sezaryèn ki fèt. E n ap sove ni manman an, ni pitit la. Pawòl pale, pawòl konprann. Batay yo pa fasil, men nou pa kanpe ap gade. Se poutèt sa, mwen mande tout moun k ap touche lajan Leta, ranmase karaktè nou. Paske se kòb pèp la ke w ap touche. Ranmase karaktè nou, paske tout moun sa yo, yo la pou sèvi pèp la. M ap travay lannuit kou lajounen pou asire m ke ti rès ki rete a se pou nou. Lè nou wè yon teknisyen k ap travay nan Leta, rive nan zòn bò lakay nou, ba li tout akèy li merite. Pa kite pèsonn chofe tèt nou, paske travay li vin fè a, se pou nou l ap rete. Li p ap tounen ak li. Travay li vin fè a, li pa ka mete l nan pòch li. Travay li vin fè a, li pa ka mete l nan machin li vin ak li a. Travay li vin fè a, l ap rete pou ou. Medam, medmwazèl e mesye, Lapolis Nasyonal Ayisyèn fête ses 25 ans. Que de chemin parcouru par l'institution policière pour remplir seule aujourd'hui sa noble mission qui est de protéger et servir. Au cours des derniers mois, il y a une certaine turbulence au niveau de la PNH, due à un ensemble de revendications qui pourraient se faire avec beaucoup plus de sérénité et de calme. J'exhorte les policiers et les policières de ne jamais se laisser prendre dans ce piège qu'est la discorde et la division. Nous sommes dans une mutation sociale. Nous avons besoin de beaucoup de sérénité. Nous ne pouvons pas laisser de place à la méfiance entre la population et la PNH. Le peuple haïtien souffre d'une insécurité grandissante. Les professionnels de la police doivent prendre en compte du besoin de sécurité exprimé par le citoyen dans sa vie quotidienne. Aujourd'hui, quelqu'un qui fréquente un commissariat doit se sentir chez lui. Et cela doit passer par des gestes. senp. Des gestes qui mettent en confiance le citoyen à travers un bon accueil, une bonne écoute et une orientation de l'usage au sein de l'institution policière. Les responsables de la police nationale d'Haïti l'ont compris et agissent vite pour panser les plaies d'une structure sans laquelle toute vie deviendrait impossible. L'objectif que doit viser l'institution policière est de restaurer un climat de confiance entre la police et la population. La volonté du gouvernement est d'instituer une police de proximité visant à répondre aux besoins de la sécurité des citoyens. Après 25 ans d'existence, la police nationale d'Haïti a acquis suffisamment de maturité et d'expérience afin de s'organiser pour répondre aux besoins de sécurité exprimés par la population haïtienne. La PNH n'a pas seulement grandi en maturité, elle a aussi grandi en effectifs de qualité pour répondre aux énormes défis rencontrés. Je sais que la tâche est immense et les enjeux sont énormes. Le peuple veut compter sur votre bonne volonté et vos capacités à surmonter les défis de tout genre auxquels vous aurez à faire face. Je veux dire également, à l'occasion du 25e anniversaire de la police nationale d'Haïti, un grand merci à nos partenaires de l'international. Je veux parler des États-Unis d'Amérique, du Canada et de la France qui ont porté la police nationale d'Haïti sur les fonts baptismaux. Si aujourd'hui la PNH est ce qu'elle est, une bonne partie de son succès vous est due. J'espère que vous allez continuer à assister l'institution policière qui confronte encore d'énormes difficultés en son sein. Aujourd'hui encore, elle a besoin de votre soutien. Elle a besoin de votre support. Bonne fête à la police nationale d'Haïti et que Dieu bénisse l'institution. Je vous remercie.